Hello, bonjou, bonjou. Guys, mèsi ankò le fèt ke nou te trè atantif, nou t ap tann dezyèm pati a. Kounye a m vote li, se drone nan m voye pou m ba nou yon forest view de kay la. So, m ka di nou amelyore aparans deyò kay nou ak kondisyon lavi nan nivo lokal, li kapab ansanm chanje avni Ayiti. Ann nou gade ti dokimantè sa ansanm avè m. Imajine w m nan zòn nan, chita la, de pye mwen sou ti chèz la la, epi m ap gade view sa la pandan m chita la. That's the view that I'm looking at. Lakou a ke nou chanje. Fè nice man, konparativman avèk premye views nou te gen anvan. So, ban m ba nou yon ti synopsis de lakou a. Jan m te montre nou anvan, baryè a te fèt nan premye pati a. So, sa e dezyèm pati a ke m ap choute la, guys. Bon, machin sa se new machin ke nou genyen. M genyen pou m fè yon videyo sou sa, pou m ban sikonstans e nan ki kondisyon ke nou gen machin sa. Men m ap montre w mi yo depi la. La nou fè yon sòt de garaj, yon sòt de storage. E nou gen anpil bagay pou nou mete nan lakou a, sòt storage la. Men depi la nou fè yo randi mi an pou nou. La nou mete sa. Jiska prezan w ap gade nou gen pyebwa, paske bò kote nou, nou bezwen se at least manje. Nou gen pye papay la, nou gen kann tou la. Konprann k ap bagay, epi w ap gade mi an kanje, epi sa se baryè a. Se baryè a nou mete la. Ok. So, sa e anndan, wè, tout sa yo chou yo. Se anndan, guys. So, nou fèk achte pye kokoye sa. Li pa pral donnen twò gwo. E nou peye chak grenn sa, e de nou te achte pye kokoye sa pou 5000 goud. Pou nou plante, epi avèk pye mango sa. Gen anpil moun ki ekri m ki di m ke pye mango a mal plase paske l tou pre a la. Men fò nou konprann ke se yon pye mango ki grefe. Men grèf la la, guys. Sa yo grefe li. Se yon pye mango franse, li grefe la. Men rès bout anba a, li pa pral bay gwo gwo mango. Men se anlè a, mango fransik la, so li pa pral reyèlman pran tout lakou a jan w panse a. Konprann? Sa se lakou a, guys, lè n ap rantre. So nou gen ti limyè leswa, limyè yo limen. Sa se li pano solè. Konprann? So, guys, sa e piman m yo. E piman yo ap donnen la. E di ke nou te gentan koupe, men y ap gentan redonnen ankò la. E di chak 8 jou. E chak 8 jou, guys. Nou chaje piman la, nou vann. Nou fè yon 250, yon 300, 300 dola. Epi nou gen bon kawòt tou, wi, kawòt ayisyen. Men sa e kawòt ayisyen k la. Kawòt ayisyen. Oh, konprann, kawòt yo la vin manje. Piman. Dejan! Gen poul wi k deyò! Pye, sa e pye nou. W ap gade tout sa e se mi an ke nou fè la. Tout sa e mi an. E nan jaden an, so, m pa ka ret tann pou pye bannann yo vini. Sa e pye bannann yo. Se bèl bagay lè w gen manje. E nou gen tomat la tou. Mwen renmen tomat, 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 tomat. Mwen renmen tomat. Tomat ap grandi, mwen wè. Gade men. Sa yo se, tout sa yo se manje k la. Pye bannann yo ap vini, gade, gade, gade piman yo, gade piman yo. Gade piman yo, guys. Chak 8 jou, wi, Dejan rekòlte piman. So lè w nan lakou a la. Rele la Jardin du Destin, ou kapab wè. Bon, guys, sa se lakou a. Mwen avèk Jocelyn, nou te deside fè yon lòt konsèp nan lakou a. Byen ke nou fè l jaden, nou rele l Jardin du Destin. So, lan rezon an se ke sa fè ke nou fè l rele Jardin du Destin, se paske lan sans sa nou twouve ke nou nan kominote a, e ke lakou a nice, nou fè jaden ladan li. Epi since ke a mwen avèk Jocelyn nou trè sosyab, nou renmen moun, nou renmen, nou entertain anpil zanmi nou lè yo pase vin wè nou. Konprann, jwenn ti drink, manje, e Jocelyn se yon bon chèf li ye, misye bon sou grill li. Epi kounye a, Youdeline ki travay avè nou, Youdeline kounye a trè bon konn kòman pou l cater moun. E ke nou deside fè lakou a konsa. So sa e konsèp Jocelyn plis. lakou sa. Lè sa m te vwayaje, Jocelyn ki te rete, epi li misye pou kont li. So m pa ka pran kredi, se misye ki fè tout bagay sa ou wè la. Men menm se just rete lòt bò a, epi voye share pa m nan pati investment pa m nan, voye l ba li, e misye ki te kè. Tout bagay sa. Sa, jaden an se pa konsèp pa m li ye. Men menm se kamera, pale anpil dèyè kamera. Ou konprann? But Jocelyn se konsèp misye, so m ba misye tout kredi sa. Ou konprann? So, w ap wè nou gen pye kokoye la, tout bagay. So, jan w ap gade a la, nou gen chèz, nou gen tab, nou gen mango. Ane sa, mango yo pa reyèlman grandi, daprè sa yo di m, akoz te gen anpil lapli. Men m espere lòt ane n ap gen pi bon mango. So, la w ap gade la, sa se pis de dans ke nou tou fè. So, lè moun yo vini, moun yo kapab itilize la pou yon pis de dans. W ap gade, nou genyen vantilatè, paske nou mete vantilatè tou lè l fè cho. E ke ou konnen Ayiti fè cho. So, nou mete vantilatè si moun yo ap danse, at least y ap gen bon van k ap pase sou yo, bagay sa yo. E ke nou vin fè l la kòm sòt de entertainment. So, se pa yon restoran or yon bar ke n genyen wè ke nenpòt moun ka vini, vin achte nan men nou, non. Sa ke n genyen an la, se yon bagay li la plis pou sèvi dyaspora epi avèk kominote a, moun nan kominote yo. Yon moun ki gen kominyon, ou gen yon ti maryaj, ke ou pa expect plis ke 30, 40, 50 moun, then ou gen dwa rele nou epi nou ba w bèl ti package e nou ba w sèvis. E ke nou fè lokal la trè nice, ou kapab wè chèz avèk tab yo la. Konprann? Plus nou gen yon ti bar sou kote a, epi bar la fully staff. Konprann? Pa staff non, nou gen tout drink nèt, tout kalite drink ke w konnen, nou gen drink la. Konprann? Se sa ke nou fè e ke nou poko reyèlman set up bar la. Epi nou separe pati kote si n ap gen moun deyò a avèk pati anndan, wè nou mete yon bagay. Sa se te yon pwi, yon ansyen pwi ki te la ki pa t sèvi, e ke Jocelyn rele yon moun nou fè refouye pwi a pou nou, epi sa se nou jwenn. Li te gen dlo, dlo sale, sa se nou jwenn dlo dous, e akoz de pwi a ke nou itilize pou nou kapab awoze jaden an. Konprann? So, lè w rantre nan bar la, w ap wè nou gen de frizè. E te gen yon moun ki te poze m kesyon, n achte frizè yo Sendomeng, m kwè frizè yo koute nou ant 300, 350 dola ameriken linite, m kwè, yeah. Epi nou vin avè yo. Yo trè bon, e yo gen kle tou, ou kapab klete yo. Konprann, aktyèlman la nou dekonekte yo paske tèlman te glase. So, kòm ke nou p ap sèvi, nou te dekonekte frizè yo. Men w ap gade ti bar la, lè bar la fèmen nèt, epi nou mete tout drink nou, tout bagay, nou stafe bar nou, limyè, tout bagay sa. Monchè, bagay grandyoz. M pa ka ret tann pou m wè ke nou open officially. Aktyèlman, nou poko open non, nou just fè l la. Men si yon moun, ou gade videyo a, ou lan kominote a, lan zòn nou an la, ou gon ti fèt, nou plis ap target moun k ap fete fèt yo. Konprann, moun k ap fete fèt yo, moun sa yo n ap target. Apre w ap gade sa se grill la, m te fè yon ti videyo sou grill la, guys. M pa bezwen remonte n grill la ankò. M te fè yon ti videyo sou grill la, epi nou mete yon sòt de bagay kouvèti pou si lapli ap tonbe pou l pa reyèlman gate grill la. Epi w ap gade lakou a la. Apre sa, se machin a lave ke n te achte tou. E ke machin a lave a, nou twouve li nesesè. Paske si n ap ouvè bar la, n ap gen sèvyèt, n ap gen rad nou pou nou lave bagay sa yo, and then nou tou fè patnè a fè li. So, misye fè yon manèv ki trè nice, li pran dlo a lan bathroom nan, epi l fè dlo a pase nan bathroom nan. So, se yon machin ki combo, li lave epi l seche an menm tan, and then ke nou pa reyèlman gen pwoblèm. Konprann? Gen gwo, gwo, gwo lesiv kòmsi ke Youdlin ka fè pou nou. But ti lesiv kòmsi lave rad nou oswa seche, pafwa mwen wè ke an mèt fwa li lave pou nou, lè l ap lave epi l ap seche, epi lapli tonbe, epi pwoblèm. So nou tou rezoud ti pwoblèm sa. Sa se lakou a, jan w wè lakou a ye a la, guys, se konsa ke nou fè li. Konprann? Nou rann tout bagay easy. Konprann? Nou pa reyèlman gen pwoblèm, tout bagay easy. So nan lakou a. So ann retounen nan jaden du destin an. So m konnen gen anpil moun, lè w ap gade la, se depi la nou kòmanse randwi mi yo. So se travay la randwi mi an, se depi la nou randwi li, jiskaske nou rive devan. E jan ke m te di nou anvan, li koute nou 125 sak siman a 1000 goud, ok? 125 sak siman ke mi sa pran pou n randwi anndan avèk ti deyò ke w wè a. Epi li pran 5 kamyon sab, epi pou nou pentire, nou pase 5 galon, 5 galon, 5 galon penti, penti blan epi avèk penti gri pou n te pentire li. Konprann? Pou n te make sure ke nou bay yon bèl look. W ap gade la, nou gen kalalou lan jaden an, sa e kalalou ke nou gen nan jaden an. Konprann? Nou gen tout ti bagay nou nan jaden an pou nou distrè nou. Konprann? So, guys, kòm mwen di nou, se yon trè bèl konsèp ke blòdè a te vin avè li e ke nou te panse pou nou te fè li. W ap gade tout mi an la, lè w ap mache, monchè, yon bagay serye, man. W ap gade mi yo la, man, w konprann? W ap ale devan kay la, konparativman avèk jan ke m te montre n kay la anvan, avèk kounye a la, se yon bagay. Kounye a, menm deyò a la, w ap. Devan, diferans lan. Sa k bèl la, lè w rantre lakay ou, ou pa gen pwoblèm pou m pase kle m. That's it. E m rantre anndan kay la. Si m bezwen soti, just pran machin mwen la. Epi nou pase kle la. E nou pouse baryè a la. Epi that's it. Epi baton ti cheri. So guys, e kay la la. Nou mete kamera tou. Nou gen kamera nan kay la. Nou pral met kamera nan tout perimèt kay la. For added security, men apre sa nou anfòm la. So se konsa ke bagay yo ye la. Youn nan bagay ke m ap ankouraje konpatriyòt mwen yo, sitou nou menm dyaspora ki deside retounen ann Ayiti, m ta renmen nou pran mwen kòm role model, and then, men menm mwen vin reyalize ke lè w retounen nan yon kominote, fò w kapab fè yon diferans. Paske when you know better, you have to do better. Paske m reyalize pou peyi Dayiti chanje, se chak nou menm ki pou kòmanse mete disiplin nan vi nou, epi kòmanse clean kote nou abite a, katye kote nou abite a, kay devan kay nou, kèb a pye nou, nou kòmanse fè li. E depi vwazen an wè ke w fè li, m garanti w, vwazen an pral gen yon ensantiv pou l fè l tou. Paske mwen gen yon temwayaj ke m kapab di nou, si n ap gade tou pre bò kote kay la, bò teren an, n ap wè ke ti teren ki vid bò kote nou an, ke yo vann nan, swa ke yo, m pa konn si yo te vann, yo vann li, te gen anpil raje ladan l, li te lèd. So, mwen avèk Jocelyn, nou deside, nou peye pwòp kòb nou. Nou pa menm pale avèk mèt kay la menm, epi nou peye yon moun nou fè netwaye l. Otomatikman, te gen yon lòt teren tou, te gen chaje raje, se la moun yo te konn ap jete garbage. Epi, guess what? Avan 2 jou, moun yo netwaye li. Moun yo netwaye li nòmalman, san pwoblèm. So, e sezi m sezi m wè sa. So, sa vle di ke lè w ap gade yon vizaj konsa, anvan lè m te montre nou imaj la, gade yon imaj w ap gade la. Gade kounye a la, lè m chita m ap gade lakou m, m ap gade mi an, mi an pentire tout bagay. Konprann? Gade kontras la ant avèk mi k anfas nou an la. Konprann? Sa se menm menm e drone nan m te voye, kounye a m desann pou m montre nou. Konprann? Ay, guys, m kòmanse fè ti vant, wi. M pa konn si se manje yo, konprann? Fò m al fè ti spò. M te bat Jocelyn lan push-up. Non, m te bat misye nan 32 push-up. Kounye a, m pral wè si m te kapab bat misye nan 40 push-up. Ou konprann? So, ann retounen nan sa. W ap gade mi an, Jardin du Destin, men guys. Jan m esplike nou an la, li la. E pa bagay pou nou show off senpleman. Nou mete l a dispozisyon de kominote a. On moun ki enterese, ou ta renmen vini, vin pase yon ti moman la, avèk fanmi ou, vin fete fèt ou, maryaj, kominyon. Konprann? Sa vle di ke ou gon reyinyon ou vle fè la, se avèk tout onè pou nou ouvè jaden an, pou nou ba w vini la. Epi si n gen chans pou nou reyèlman entegre, se pou kominote a. E pa bagay ki pral tiye moun, paske nou pa la pou nou vin fè kòb lan kominote a, nou vin la pou nou vin pote yon diferans. Sa vle di ke m garanti ou, guys, depi w vin pale avè nou, w ap sezi pou w wè ke pri ke n ap chaje w pou yon fonksyon, pou vin lakay nou, paske n ap trè onèt, nou wè ke nou vin tounen pòt nan kominote a, nou vin la, nou vin bay sèvis, nou vin ede. So, nou vle ke pou jèn yo konnen ke gen moun ki la, e sitou dyaspora tou, lè w vini la tou, guys, we will be your best advocate. Nou pa la pou n tiye ankenn dyaspora, paske m te pase nan menm peripesi nou pase a. M konn kijan bagay yo ye. So, therefore, gon moun ki ann Ayiti ki la k ap panse pou nou. Guys, m renmen nou amò, m renmen nou amò, guys. So, m la. So, mwen bay tèt mwen ofisyèlman title, I am your best advocate, guys. Ni pou dyaspora, ni pou Ayisyen k ap viv ann Ayiti a. Love you very much. One love, guys. So, see you for my next vlog. Bye.